Mezanmi fanmi m yo kijan nou ye? Mwen koube m byen ba pou mwen salye nou, yon salitasyon trè espesyal. Mwen di nou tout mèsi ki like, comment, share ak subscribe. Tanpri kontinye fè sa pou nou kapab ede chanèl la grandi. Paske bi a se pou nou ale trè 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 lwen. Bon mezanmi fanmi m yo jan m renmen di nou, wè lari sa, lari sa son lari pwoblèm e m pè soti ladann. Chak tan m soti ladann, m prèske, m bon, m tèlman sou emosyon m pa konn kisa pou m fè. Men lè m di nou nasyon nou an gen pwoblèm nan, gason ayisyen yo gen anpil, anpil, anpil pwoblèm. Kòman pou fè di m konsa ke, an, ou gon fi, ou vle ansanm ak li, ou renmen fi a. Ke pou w pran dam nan pou soti ansanm avèk li, ale nan restoran pou wè kòman l manje, si l gen manyè pou l konn kòman l chita sou tab, kòman pou l mache bouch li, ou vle pou kòmanse avèk bouboun. Relasyon konn kòmanse ansanm avèk bouboun. Bon m konnen bouboun se sa ki konplete yon relasyon. Si w kòmanse l ansanm avèk bouboun, kisa w bezwen konn ankò paske w gentan konn tout bagay. Mesye m yo nou ka fè mye ke sa, sispann trete fi tankou zannimo. Ok, konn kisa k rele fanm.